Ou konnen papa, si toutfwa nou pa t fè yon jan pou nou te divize ti peyi sa patnè m, gen de opòtinite ke nou pa t ap jwenn nan men yo menn. E pa manti vre non menn. Lè w ap gade kòman n ap byen vire la menn. Si n pa t divize, kòman n t ap ye? Ah, men sa mal tou. Men antouka papa, se yon ti pèp m pa ka konprann. Ki pa janm deside met tèt yo ansanm ditou non menn. Non, pèp ayisyen gen sa nan mantalite yo menm. Yo pa ka met tèt yo ansanm. Yo pa kapab vre menn. Ah, men bon, de tout fason, sa pa gade nou non, tankou moun yo konn di zafè kabrit pa zafè mouton. Kite mele nou, kite mele nou, e pa nou menm. Sa pa regade nou. De tout fason, menn, ou konnen sa ki pase. E nou menm n ap toujou mete lòd, lwa nan peyi nou, men de tout fason, depi n jwenn bon sou yo, nou kapab toujou fè sa. Sa w te panse? Bon, yo pa vle antann yo. Yo pa vle antann yo, n ap bon sou yo. Men ou konnen papa, se yon ti peyi, si yo te met tèt yo ansanm, yo te antann yo. Yo t ap byen pase monchè, byen viv monchè. Bagay la t ap bèl, ou konnen pa gen lòt kote, gen anpil lòt kote ki pa t ap ka bat yo non menn, paske gen anpil richès anndan ti peyi sa ye menn. Ah, ou ta tou konnen. Pa ka eksplwate yo. Kisa pou m fè? Mwen, m kwè paske pitit pa m yo, lòt bò m ap voye yo, mwen, m pa nan kite yo Ayiti. Pou nèg ap vin kidnap, bagay konsa. Men bon, men bon, ou wè ki jan yon peyi ye, nèg yo, gade, omwen, si yo t ap met tèt ansanm. Pa egzanp, ou konn sa ke yo pa konprann? Wè si m bezwen leve sa l twò lou pou mwen, si m rele w. Ou pran lòt moun ede w. Nòmalman, menm si m ba l yon 25 goud m peye l, sa pa p yon pwoblèm. Menm jan avèk. Sa rapid vit n ap kapab fè sa. Menm jan avèk pwovèb kreyòl la di, yon sèl dwèt pa touye pous. Se sa, anben se sa, men. Antouka, men, enben, nou p ap rete non, men. Dakò, n ale. N ale. Nou pral pran sa avan, apre nou pran sa. Èske pa nou dat nan sa? Wi, mesi sa pi pre. Mwen w ap fin pran sa avè m, epi nou pral pran sa. Non, fò w konnen menm, m sòf, m sòf anpil. M plis sòf pase w. M plis sòf, m plis sòf. Non, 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 non. Non, non. Men nou, nou pa bwè sou sa. Fò nou bwè l, bon, fò nou bwè l. Men nou pa bwè. Enben, ok, nou pa bwè, nou pa bwè, men fò nou bwè sa. Non, sa pou nou pran. Sa pou nou pran. Non, monchè, monchè, tande m, tande m. M ap pran sa pou nou bwè. Non, sa pou nou pran. Non, non, non. Mesye, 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 sa k gen la? Sa k gen la? Oh, sa k pase? Sa k gen la, patnè? Apa nou mare, sa k gen menm? Ah, ou konnen. De kola nou, de kola k gen la. Youn pa la, misye. M di la n al pran sa anvan, tout fini, n al pran sa. Misye pa vle. Non, sa vle di la, kounya, jan m wè nou sou la, pou wè pitit boug la, depi kilè n ap goumen la? Depi maten, depi maten n al pran sa, misye pa vle. Mwen m pi sòf ke ou menm. M pi sòf pase misye. Men, tande, tande. Bon bagay, mesye. Ban m di nou yon bagay. Ou konnen gon bagay ki pi senp. Pandan ke n ap fè tout bagay sa, gon bagay n ka fè pou nou. Gade, gade. Kisa l ye la? Gade, gade. Ou wè tankou kola sa? Sa. Kay kola menm misye ap bwè la. Bon, m ap fri. Misye pa ka vin la l bwè kola. Tout sa yo koz. Ou t koz. Mwen ou t koz. Non, ou t koz. Non, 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 poze, poze. Non, talè, talè. Ou t koz. Ou t koz. Si w te ap pran sa, misye pa ta ka pran tout kola. Poze, n ap swiv. M pa nan poze. N ap swiv. M pa ka nan poze. Ou t koz. Ou t koz. Mwen tankou la? Wi. Sa vle di, lè pral gen enpòtans, men tankou lè n ap fè yon bagay, fò nou mete tèt nou ansanm, ou konprann? Ay, se pa sa, se pa sa kòmsi nou ka tonbe nan erè. Wi. Men, kounye a, kòm nou pa vle antann nou, nou mèt kontinye, nou mèt kontinye batay toujou jiskaske nou kapab arive pran l. Ou konprann? Enben, mesye, m kite nou la, nou mèt kontinye batay. Non. Pa gen pwoblèm. Sa misye di nou la? Kisa misye. Non, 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 frè. Non, e pa m ap pran. Ou rekòmanse ankò? Wi, pa m ap pran, paske menm. E pa m ap pran. Pa m nan pran. Pa m ap pran. Mwen, mwen, pa m nan pran. E ou menm ki akoz si misye pran bagay la. Bon, se pa pran tout, pa m nan pran. E ou fè sa. Non, frè, men pa m ap pran. Fè sa. Mwen pran pa m ap pran. Non, mwen pran pa m nan pran. Ah, men pran. Men pran, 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 pran. Sa k gen la, patnè? Sa k gen la? Monchè, sa w konnen? Sa w konnen? De kola nou gen la. Men youn, men youn. M di misye, ann pran sa anvan. N a pran l ansanm, apre l al pran pa l la, misye pa vle. Misye vle sa pou l pran. Ou pa dakò pou m pran pa m nan anvan kounya w pale? Sa k pa ka dakò pou m pran pa m? Ok. Mwen kola sa. M pa konprann. Tande m. Ou wè sa mesye? Ou wè, si nou met tèt nou ansanm, nou youn ka rive pran chak pa nou. Nou youn pa met tèt nou ansanm, anyen p ap pase. Mesye wè? Ayiti nou tout. Fòk nou met tèt nou ansanm pou nou wè kòman tout bagay yo ap mache. Se sa m di nou an. Se sa sèlman m te ka di nou. Chwazi met tèt nou ansanm epi tou pou nou ka gon bon demen mesye. Pa gen pwoblèm mafya. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Mèsi pou konsèy la. Yo, ou wè sa misye di la? Li bon nan bagay sa, se yon twazyèm nèg pase la, l ap pran tout kola. Ann al, ann al, papa. Ann ale. Bagay sa ka fèt. Ann ale, ann ale. Ann ale, papa. Pou lòt moun, nou menm nou kase l, chèn sa papa, nou kase l. Ann ale, frè m. Si reyèlman w kontan e konprann leson ki sot pase nan ti videyo sa, like, abòne, kòmante e pataje silvouplè.